Si m ap fè kalkil yo kòrèkteman, Jovenel Moïse kòmanse yon manda 7 fevriye 2016, 2017, matematikman. Manda a ki kòmanse 7 fevriye 2017, si l eli pou 5 an, l ap fini 7 fevriye 2022. Politik, sa ke tout moun ap di de konstitisyon an, gen anpil bagay pèsonn moun pa di, ke mwen menm jodi a m ap di l. Yo di ke ane manda prezidan an, li kòmanse nan ane eleksyon l lan. Eleksyon prezidan Jovenel la, li te kòmanse an 2015. Nou tout konnen ki chanbademan ki te fèt, ke eleksyon an, li te kanpe. Opozisyon an, anpil zanmi m, mwen menm ki te kandida avèk Fusion des Sociaux-Démocrates, pozisyon pati politik Fusion ke mwen menm mwen te kandida avèk li, sè ke manda prezidan Jovenel fini an 2021, li p ap rete pou 2022. Selon atik nan lwa elektoral la ki di manda prezidan an, li kòmanse nan ane elektoral li. E mwen menm kòm onèt avèk tèt mwen, avèk pwòp tèt mwen, mwen gen yon konfizyon total kapital nan kesyon sa a. Ki konfizyon l ye? Eleksyon prezidan Jovenel la, se vre l kòmanse an 2015. Entèwogasyon, èske eleksyon an li pa t refèt, èske l pa t kanpe? Nou konnen te gen yon tranzisyon avèk prezidan Privè ki vin fè eleksyon prezidan Jovenel la, ki fè prezidan Jovenel kòmanse manda l la an 2017. Pou mwen, prezidan Jovenel kòmanse manda l la an 2017 ki ta dwe fini an 2022. Poukisa? M gen Mèt André Michel ki te kandida a la prezidans nan menm eleksyon 2016 sa, 2015 sa, yo di ki te bay la. Kòman pou yon eleksyon ta ap kontinye, Mèt André Michel te kandida a la prezidans ladan l, e menm eleksyon sa pou l vin kandida o Sena ladan l? E twoub sa ke m genyen. Otomatikman, lè yo ka rezoud pwoblèm sa pou mwen, pou yo di m, André, si eleksyon ap kontinye, ou pa ka nan yon sèl eleksyon brige pou 2 pòs. Mèt André Michel te kandida an 2015 a la prezidans ansanm avèk Jovenel Moïse. Eleksyon fèt an 2016, Mèt André Michel kandida o Sena Lwès. Nou pa ka di m se menm eleksyon sa k ap kontinye. M pa kwè se menm eleksyon sa. E se sa k fè mwen menm, konsyamman, eleksyon prezidan Jovenel la, li fèt an 2016, manda l kòmanse an 2017, li ta dwe fini manda l la an 2022. Sa se pozisyon pèsonèl mwen, ki pa angaje pèsonn, ki pa angaje okenn pati politik, ke mwen menm ki an konsiltasyon avè m, ke mwen menm mwen adere avèk yo. Sa se pozisyon pèsonèl mwen. E opozisyon an, ki kanpe dèyè yon manda 2021, 7 fevriye a, pran manda a pou fè kisa? E si se pou pran l pou sa k te konn abitye fèt yo ap kontinye fèt? E si se batay pou fè kawo pou pitit pèp la pa ka al lekòl, pou san yo kontinye koule, ke opozisyon an aranje l, degaje l kou mèt Janjak, al chita avèk prezidan an pou yo jwenn yon konsansis pou ke peyi a fonksyone. Paske se peyi m mwen bezwen fonksyone, se peyi m mwen bezwen avanse, paske mwen se yon jèn antreprenè, depi gen kawo m pa ka viv. Gen politisyen, gen vagabon ki viv nan kawo, men mwen menm kòm pwofesyonèl, mwen bezwen stabilite pou m viv. E lè gen stabilite, pèp la li menm l ap viv, ap genyen tout sa ki bon pou peyi Dayiti, pwojè yo ap kapab avanse.